Nan endistri sinematografik la, 2 mesye sa yo yo menm yo fè pale de yo. Le pli souvan nou rele yo Baby Police, Tom and Jerry e pafwa an Ayiti nou menm nou rele yo 2 rat. Jodi a nou vin dekouvri 2 mesye sa yo, sa w dwe konnen de 2 gwo aktè sa yo ki fè pale de yo. Kòman yo rele, ki laj yo, an ki ane yo fèt, èske yo marye, èske yo gen yon fanmiy? Ebyen se tout sa ke nou pral detaye pou ou nan bon ti mamit nan videyo sa. Avan tou pa ezite like videyo a si tout fwa ke l fè w plezi e abòne ansanm avèk chanèl la yon fason a chak fwa ke nou poste YouTube li menm l ap voye yon notifikasyon pou ou pou pa rate anyen sou chanèl la. Ann antre nan videyo a. Mesye sa ke w ap gade nan ekran w lan la li rele Osita Iheme. Se yon aktè, otè e konferansye motivatè nijeryen. Misye li menm li fèt le 20 fevriye 1982. Li mezire yon mèt 32 de otè. Li soti nan yon fanmiy de 5 pèsòn e li menm li fè aparisyon l nan endistri sinematografik la aprè ke li te fin jwe nan yon fim ki rele Akina Ukwa an 2003. Mesye sa yo aktyèlman la, yo tèlman fè pale de yo e yo genyen bon jan mwayen. Yo pat leve nan yon fanmi rich, men aktyèlman la nèg yo genyen bon jan mwayen pou yo kapab fonksyone. Se la pou ke n di ke nan fanmi w soti se pa sa li menm k ap trase destine w. Èske Osita Iheme li menm li marye? Wi, misye li menm li marye, li gen madanm e li genyen pitit. N ap antre dirèkteman nan lòt pèsonaj la ke ou pral wè sou ekran w lan la. Chinedu Ikedieze. Mezanmi, se konsa ke non misye li menm li ekri, m gen dwa pwononse l mal, men se konsa ke non an li menm li ekri. Misye li menm li fèt le 12 desanm 1977. O Nijerya. Li se yon aktè nijeryen ki fè pale de li. Misye li menm li kòmanse fè pale de li apati de ane 2003 swit a yon fim ke yo te jwe ansanm, ansanm avèk lòt aktè sa ke mwen sot pale de li a ki se Osita Iheme, fim sa ki rele Akina Ukwa. Pa kont, Chinedu li menm, li te deja antre nan Nollywood ki se yon endistri sinematografik nijeryan depi nan ane 2000. Èske gwo aktè sa li menm li marye? Wi, Chinedu li menm li marye an novanm 2011. Ki wotè mesye a? Ebyen, misye li menm, li gen yon wotè de 1.29 mèt. Misye li menm, li te fèt nan yon fanmi ki pòv, yon fanmi ki pa gen mwayen ditou, ditou, ditou. Men gras a sinema, ebyen, aktyèlman la, e Osita Iheme, aktè sa ke m sot pale de li la, e Chinedu Ikedieze, ebyen, se 2 gwo aktè an swa ki pi rich o Nijerya. Anfèt, yo fè pati de 2 gwoup aktè ki pi rich o Nijerya. Se te tout enfòmasyon ke nou te genyen pou nou te pataje ansanm avèk ou apwopo de 2 gwo aktè nijeryen sa yo. N ap wè yon lòt fwa pou yon pwochen videyo.